Bonswa oubyen bonjou, sa depan de lè w ap gade videyo sa a. Jodi a se yon reyèl plezi ankò pou nou tounen sou TV Monsiyis. E ou menm k ap gade videyo sa a, jodi a mwen pote yon rezilta pou ou, kisa ki li ye? Ebyen, ou menm, swadizan, ki gen yon vant fè mal, men se yon cham ke li te ye, yon fanm te ba w bwè yon move dlo, ebyen jodi a nou vini avèk yon remèd pou ou menm ki ka pote yon gerizon pou ou. W ap sèlman gade videyo sa a, apre sa, w ap jwenn rezilta. Si w jwenn videyo sa a, se yon chans ke w gen. Pa kenbe l pou kont ou, ou kapab pataje videyo a bay yon lòt zanmi petèt k ap soufri depi lontan ansanm avèk yon vant fè mal, ki se yon cham. E tout moun konnen kòman yo prepare cham sa a, fanm yo, e defwa nan w ap bat ti kò w, apre sa, yo fè ti dlo a, yo ba w bwè l. Ebyen jodi a, nou pote yon solisyon pou ou. Kisa w ap fè pou w kapab jwenn yon gerizon kontre yon cham? Ou deja konnen se manman w oubyen yon sè w ki pou te fè remèd pou ou pou cham sa te kapab soti, pou doulè vant sa a k ap boulvèse w la te kapab kite w. Men elas, manman w ka mouri, ou ka pa gen sè ki pou fè l pou ou. Petèt manman w ka fè remèd la pou ou anyen pa mache men jodi a nou pote yon solisyon pou ou. Solisyon sa a ap ede w anpil. Remèd sa nou pral ba w la l ap ede w anpil. E n ap prezante w sa a anpil moun konnen l e n ap di w non l men li. Sa a rele kakòn. Nou ka remake granmoun yo te konn griye kafe ansanm avèk kakòn se pa pou gremesi yo te konn griye mele l avèk kafe a. Li gen anpil, anpil bagay ke li fè pou nou menm lè nou bwè kafe sa a. Yo konsome l konsa, yo konn manje donn sa a, jan w wè l la, lè l poko fin matrite. Men, jodi a nou pral di w kòman w pral itilize l pou yon cham. N ap swiv ansanm avè n. Sèlman li bon pou vant fè mal la, men li gen anpil, anpil lòt pwoteyin e l bon pou lòt maladi tou. Men nou pral di w kòman pou itilize l pou cham nan. Pou itilize l, w ap kale l. Oubyen w ap frape l pou retire yon nwayo ki andedan l. Lè w fin retire nwayo sa a, ou kapab graje l, ou kapab koupe l tikal tikal epi ou griye l, ou fè yon poud ansanm avè l, menm jan w wè poud la sou ekran an. Ebyen, lè w fin fè l, kisa w pral fè? W ap pran yon vè lèt, nenpòt ki lèt, w ap pran l, w ap mete lèt sa a bouyi, lè l fin bouyi, w ap mete l fè yon ti frèt, apre sa w ap ajoute poud kakòn nan ladan l. Lè l kyèd, apre sa w ap bwè l. W ap fè sa pandan yon nonm de tan, apre sa w ap jwenn solisyon pou vant fè mal sa k ap nwi w chak lè a. E si s on fredi ke l ta ye, ou ta konprann ke sa pa yon cham. Ebyen kisa w ap fè? Ebyen, w ap pran jenjanm, jenjanm anmè, w ap fè yon poud, chak fwa w ap manje, w ap met jenjanm amè a ladan l, apre sa w ap jwenn solisyon pou vant fè mal sa. Ebyen, mèsi, yon lòt fwa ankò, n ap retounen sou chanèl la avèk kèk resèt pou nou di w men kisa pou fè.